Kite m fè w konnen, lè Satan atake w, pa kouri vin jwenn pastè a, pa kouri vin jwenn ansyen an, pa kouri rele yon manman, yon papa, kouri vin jwenn Jezi. Paske moun ki vin jwenn Jezi, l ap di yon mo pou ou kanmenm. Si m te ou, m t ap di, Jezi, di yon mo pou mwen aswè a. O, si m te ou, m t ap di, Jezi, di yon mo pou mwen aswè a. Di yon mo pou mwen nan detrès mwen yo. Di yon mo pou mwen nan pèsekisyon yo. Di yon mo pou mwen nan detrès yo. Di yon mo pou mwen nan pèsekisyon yo. Di yon mo pou mwen nan maladi yo. Di yon mo pou mwen nan soufrans yo. Lòske w di Jezi di yon mo, l ap non sèlman di yon mo, men l ap ba w ladelivrans pou laglwa de son non. Ah, tèks la di, nonm nan niye.